Salut tout moun, kijan nou ye? E m espere nou tout anfòm. Bon, nan videyo jodi a, m vin pale nou de Kodak Black avè Lil Yachty ki te gen kèk ti pwoblèm tou dènyèman la. E avan m kòmanse, m ap tou envite w al abòne avèk chanèl la si w son nouvo oubyen si w potko fè sa, epi aktive klòch notifikasyon an pou pa rate okenn nan videyo ke n ap upload yo, paske mwen trè anliy ap enfòme nou de sa k ap pase nan mouvman rap ameriken an prèske chak semèn. M ap di w yon gwo mèsi pou sipò w paske w te chwazi abòne, kounya ann al nan videyo a. Nan moman la, Lil Yachty gen kèk ti pwoblèm, paske pandan l te sou yon highway ki nan Atlanta, li t ap kouri a tout vitès nan yon Ferrari ke l te genyen. E te gen anpil lapli ki t ap tonbe jou a, men domaj, machin nan te vin pase nan yon mas dlo, kote kawotchou machin nan ta rive glise e Lil Yachty menm te pèdi kontwòl machin nan, e sa te koz machin nan t al frape nan yon mi e tout kò machin nan ta rive kraze. Men bon chans pou Lil Yachty, li pa t gen anyen grav ki te rive l, men sèlman li te gen kèk ti grafonyen nan ponyèt li e apre sa tout bagay te oke. E machin sa ke Lil Yachty t ap kondi an se yon Ferrari ke manadjè l la te fè l kado jou fèt li, sa gen anviwon 1 an, e daprè TMZ, machin sa te koute 600 000 dola. E m ap kite yon ti videyo pou nou pou m montre nou kijan sa te ye lè yo ta ba Lil Yachty machin nan. Jan nou sot wè a, nou ka di ke se Bondye ki sove Lil Yachty paske pou jan machin nan kraze a epi Lil Yachty soti vivan e li pa gen anyen ki grav. E kounya la, ann pati pou news Kodak Black la. Jan nou konnen gen anpil moun k ap kopye anpil machandiz moun sou entènèt la, yon fason pou yo ka fè fake la epi yo revann li a yon pi ba pri. Konsa, gen anpil moun ki chwazi achte sa k fake la paske l pi ba pri ke bon pri orijinal la. E Kodak Black li menm avèk tout Jack Boy te deside revandike akoz de chèn yo a ki gen Sniper Gang make ladan kont Walmart paske Walmart te kite moun ap vann fake chèn lan sou sit yo a. Pou moun ki pa konn Walmart, Walmart se yon store kote w ka achte tout sa w vle sou li, swa w al achte l nan magazen an menm oubyen w achte l online. Pou kounya la, Kodak Black poko al nan anyen lajistis avèk Walmart, men li te avèti yo si yo pa sispann vann fake chèn lan, li ka rive lajistis avè yo e l ka fè yo menm peye on gwo sòm de kòb. Nan moman la, gon pakèt atis ankò k ap revandike akoz de pwodui yo ki gen dwa dotè sou li, tankou Lil Baby, ki gen chèn li an ki se 4PF ke Walmart ap vann li tou, avèk 21 Savage ke Walmart fè menm bagay avèk chèn li an. La nou rive nan fen videyo a, m ap di w yon gwo mèsi paske w te gade videyo m nan jiska lafen. Pa bliye bay videyo sa yon like si w te renmen l e m ap tou pwofite di w abòne avèk chanèl la si w potko fè sa, epi aktive klòch notifikasyon an pou pa rate okenn nan videyo ke n ap upload yo, paske mwen trè anliy ap enfòme nou de sa k ap pase nan mouvman rap ameriken an prèske chak semèn. M ap di w yon gwo mèsi dèske w vle sipòte chanèl la paske w abòne. Bye bye tout moun, n ap rewè trè byento pou yon nouvo videyo.